Bon, depi maten m poste m nan baz la la, mesye, pa gen nèg ki janm ban m baz. Bagay kowona sa fè tout nèg an karantèn, mesye. Bon, kote te ka gon nèg la ki te ka ban m baz menm, pa gen kenn nèg. Oh! Men atis la. Manman! Oh, atis la, sa k gen la? Kanpe lwen ye, papa. Ay, sa konn sa ye, frè. Non, bon, monchè, pa fè sa. Yo, ah, nou poze poze nou bon depi maten la m poze m makou makou grangou la papa, pa gen nèg ki janm ban m baz, bon e Bondye k voye w la pou mwen, bon si w te ka fè yon bagay pou mwen, m t ap di w mèsi papa. Kisa, bagay yo se 5 mèt yo ye, wè menm bò kote w m pale chita bagay. Jezi. Gon bagay kowona la frè, pa gen anyen frè. Non, bagay sa dwòl papa. Bon depi maten m poko pran anyen, bon sa w ka fè pou mwen la atis la? Kisa? Ban m di w frè, ou wè kowona frè, li kanpe legliz, li kanpe tout aktivite, menm afè, menm fanm ou gen li kanpe. Woy, nou mouri. E ou, kòman w fè? Bon atis ou yo plen fanm, e ou kòman ou refize yo? Amen. Ou wè pwogram ka fèt ankò, bagay ka fèt ankò. Ou wè tout bagay kanpe, menm kounye a menm yon fanm, si w al tcheke, li di w afè karantèn nan, ou pa ka tcheke non. Bagay sa bay pwoblèm vre papa. Bon baz depi maten frè men mwen menm poko pran. Bon ou konn wè men lòt bò a bèf menm yon pate m konn pran. Bon maten an la m blanch pa ka fè way non men. M pap baw manti baz si nou pran yon mwa konsa ankò apre mwa sa nou sot pran la m mouri. M mouri. Ah Djile Ki nèg sa kap vini la? Oh misye sanble ak Steevy wi men. Ah Steevy Misye ap vini. Oh mesye oh mesye bagay kowona sa nèg kraze baz wi mesye. Ah kowòn. Bagay konsa ye kounya frè konsa ye ti pye ye papa. 5 mèt 5 mèt ti pye fon 5 mèt. 5 mèt mesye bagay la 5 mèt ye m tande 5 mèt. Gen la menm piti. Pa nèg nèg la nèg poze. Bon sa k regle menm? On dirè yon sèl bagay m te ka di w ki regle, se bagay chita anndan kay ye baz. Monchè bagay sa depi maten nèg m poste m nan baz la la se pa Bigson ki vin la bon Bigson bay mwen. Ou wè sa w ka lage nan men nèg. M pap ba w manti, si m tounen pòch an m lanvè la sou tann ou bay tonbe bleng pa bezwen enkyete w danm ki soti tonbe. Bon sa w tande pou nou menm? Yow! M tande yo di nwa yo pa prèske pran nan bagay sa baz. Sak fè sa? Rete. M pa konn, men blan m tande prèske, se sèl blan prèske m tande wi. Enben di non. Men gon bagay m tande nèg y ap planifye pou fè, m pa konnen se paske yo renmen nou, yo renmen, yo rayi nwa yo baz. Yo di y ap prepare yon vaksen pou moun yo baz. Manman. Yon vaksen. Ban m di w Steevy, yo mèt te arete m m pa pran vaksen sa. Poukisa vaksen sa menm? Tankou y ap vin avè y ap di konsa e vaksen pou trete kowona men manti vaksen e pou kowona l ap ye. Oh. Kote nèg yo?